Wendy te nan konpetisyon avè l lan pou album nan te pa menm pase. Se moun kon ou pa menm fè, menm sou iTunes pa sonje ki nimewo on mizik ou te soti fè. Danje pou la Hollande wi. Yeah, ni pou Brezil tou. Brezil an danje depi yè. Ou konprann? Sa vle di ou pa sipoze ap opine de sa ou poko fè yo. Pou opine de yon bagay fò w fè li, fò nan sansasyon. Omwen si w te fanatik li, m te ka konprann. Ou pa menm fè anyen. Kisa, David, kisa, mwen menm, mwen menm m pa koz jan m wè, m wè lè m fini la, m pral chèche w sou YouTube pou m ka rekonèt ou. John lè m wè bagay sa, m kouche frèt, m pa leve. Bagay grav wi. Konèt. Kòm ou di son atis ou ye, wè. Pou m ka konnen a ki moun m k ap pale a. Mo sa, mo sa pa sot nan bouch mwen. Paske, non, ou di konsa, non, ou di son talan, e pa vre ou son talan, pou m wè ki talan ou genyen. Pinga se kèk madichon ti jèn nan gen. Non, non, mwen, tande, tande, gen de moun ou pa ka defann yo. Exactement. Pou m wè ki talan ou gen, paske yon moun ki gen talan pa t ap egri de yon moun ki fèb, ki gen talan parèy li. Egri? Egri? Mwen menm egri? De kiyès? Oh, son egri. David Bib, ou pa fè billboard w ap pale de moun ki fè billboard. Se egri w egri wi. Ou pa menm sou iTunes la, ou pa bay ti chif. Se egri w egri wi. Oh, se David B officiel, rete David B egri. Ey David B, pa sousi pou lajan nou tande, nou menm chinwa lajan nou travay di l pa pwoblèm pou n ba atis nou li. M renmen sa. Frè, m pa nan voye moute. Rezilta pawòl yo la sou entènèt lan. Pa sansib, nou pa sansib pou kòb nou ap sansib pou nou, sa w ap fè la? Bon w gen talan konsa. Kòm ou etidye talan, m kwè nan etid w ap fè ap di sa pa egri de lajan nou chinwa. Nou grandi atis nou, se tou nòmal li p ap mouri pòv. Ok Nap bal chif lèl vini nap fèl fè bilbòd nap fèl fè chif sou iTunes ou menm si w pa nan bagay sa yo silans ou ka fè ti konvèsasyon wi men pa vin fèl kote w wè gen chinwa paske nou menm nou renmen atis nou nou sansib pou li ok. Wi sèl sa m ka pwomèt ou, ou pap janm wè m nan live Top Mayèl ankò, m ka pwomèt ou sa. Enben ok god se zanmi w li ye ou ka toujou ka pale avèl bebe. Non non apati de jodi a ou pap janm wè m vin egri nan bagay Top Mayèl ni nan chinwa pou sa rive m ankò. Li a ou egri de atis lan, ki love ou pa egri. Bon se sèl sa map di. M tap egri tou si m te nan plas ou pou m plen talan konsa m pa ka fè M pa m pa an mezi pou m ta egri de Wendy m se Wendy nan rapè m renmen yo. Donk se domaj se si sa rive la se petèt moun ki entwodui w la se paske l pa gen respè pou mwen pou l konn ki moun mwen e k fè l mete w anfas mwen pou panse ke se Wendy m ap pale mal. Pa met moun anfas moun. Non men banm di w cheri. Se bon se bon se bon se bon se bon. Bebe moute ou konn kilè m moute nan live nan doudou? Se lè mesye an t ap rele w masisi an. Mwen menm sensèman m pa ou di son ou son talan m p ap ba w manti m pa tèlman.